Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo sa, nou pral wè blog post. Alò, gen anpil, anpil maketè oubyen anpil moun k ap fè biznis sa, dropshipping nan, ki pa vrèman pèdi tan yo sou afè blog. Men fò m fè n konnen blog lan ka ramne anpil, anpil kliyan. Sitou si w pa gen, si w gen kòb pou fè piblisite, ok, ou gen dwa konsantre w sou achte piblisite pou ramne kliyan nan boutik lan. Men si pa egzanp ou vrèman ap travay, ke se swa sou yon mak pa egzanp, ou vle kòmsi biznis lan tounen yon vrè mak, oubyen ou pa gen kòb kòmsi pou achte anpil trafik, bon, ou gen dwa itilize blog post yo pou ka atire kliyan. Paske ou gen dwa poste yo nan de twa zandwa ki fè ke moun enterese li yo. Men lè moun nan enterese li l, ebyen lè li klike sou lyen an, l ap vin nan boutik lan e sa ka ensite li achte. Gen anpil moun se teknik sa ke yo itilize. M pral montre nou kòman pou nou kreye yon blog post. Nou pral fè du n'importe quoi la, ok? Donk nou pral kreye yon blog post, deja nou pral eseye chèche du contenu. Nou pral fè pa egzanp, blog dog, atann, blog dog pa egzanp. N ap klike sa la. Ann pran egzanp, 25 blog. M ap jis pran kèlkeswa kontni m jwenn nan, m ap jis pran kontni an men kòmsi, jis pou n ka fè sa, ok? Si m klike sou li la, pran egzanp trè senp, m jis ap chèche kontni, ok? Ok, come on man, si m klike sou sa la, a wè, li trè konplike pou jwenn kontni. Ok, pa egzanp, m jwenn ti tèks sa la, pa egzanp, m jwenn ti tèks sa la. Ouais, c'est très, très compliqué, hein, les gens. Je fais de mon mieux, hein. Ok, m kopye li, boom. M vin la, mete blog post mwen la. Pa egzanp, fòk ou ekri blog, m pa di w al vòlè afè moun non, m pa di w al vòlè tèks moun. Se yon egzanp m ap pran pou m ka ale pi vit, ok? Donk, pa egzanp, m te gen dwa ekri l mwen osi, ok? Mete blog for dog, pa egzanp. Ok. La ou gen dwa jis mete yon ti rezime trè vit. E la ou gen SEO a la. Ou gen dwa, pa bliye nou wè sa deja nan lòt videyo, ou gen dwa chanje l. Ou gen dwa mete yon imaj. Ki imaj m gen? M ap pran nenpòt ki imaj, an, pou blog lan, ok? Donk, mete l la, tout bagay. Si, pa egzanp, ou mete de tag. Si, pa egzanp, moun nan tape dog sou boutik lan pou l jwenn li. Si, pa egzanp, li make blog, m pa konnen, pou l jwenn blog lan. Donk, vwala. Blog name, pa egzanp, ou di dog for life, pa egzanp. Egzanp m ap pran, paske mwen renmen dog anpil. Sinon, kreye yon new blog, non, tout sa se bon. Pa, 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 pa. Ou gen dwa egalman pibliye li, ou pibliye li, ok. E ou fè save. Donk la, pa egzanp, ou kreye blog lan, ou kreye yon blog, petèt ou kreye yon atik. Donk lè w fin kreye atik lan, donk la, l ap eseye pibliye li. Wè, li pran ti tan, ok, paske entènèt lan on ti jan fòkè, je sais pas pourquoi. Sinon, nou gen dwa retounen nan blog lan osi. Gen de twa bagay m pral montre, ok, blog lan li, ou fè l. Ok, la nou fè pa egzanp, nou pral fè view. Nou fè view pou nou ka wè tèks lan. Ok, tèks lan la, boom. Men n ap wè la, pa egzanp, m ap klike la, ah là là, désolé les gens. Ok, n ap wè la, pa egzanp, mwen gen home, catalog e main. Nou pral ajoute yon kategori ki rele blog pou fè an sòt ke moun ki vle wè blog, lòt atik de blog ke nou genyen, pou ensite yo rete sou sit lan, ebyen yo ka ale fè sa. Nou prale nan navigasyon, pa egzanp, nou prale nan main menu, nou pral fè ajoute, nou pral fè blog, pa egzanp, nou fè kisa nou bezwen, nou bezwen blog an jeneral. Donk, nou pran blog lan, nou fè, nou pa pran sa, nou pa pran blog post, atann, nou, wi, nou pran blog tout court, e se bon. Ah, atann 2 secondes. Ok, m pran celui-là, ok. Donk la, m fè save menu. Si m retounen sou boutik lan la, m fè sa. E vwala, blog lan li parèt la. E w ap wè atik lan, foto a e atik lan parèt la. Moun nan gen dwa klike la pou li li atik lan. Sa m di w lan. Si pa egzanp, n ap pran yon dezyèm tèks, n ap pran yon dezyèm tèks pou n fè yon dezyèm blog, ok? Pou n wè sa sa bay. N ap fè, atann 2 segonn, les gens, n ap fè yon dezyèm. Jis pou n ka wè un petit peu kòman l parèt ankò. Pa egzanp, n ap fè 4 cette fois. Mete 4. Tout bagay bon. Pa egzanp, pa bliye ou gen dwa mete imaj. Ann mete yon imaj osi pou nou wè kisa sa fè. Nou pran n'importe quoi, men n'importe quoi, les gens. Nou fè vizib, nou fè save. Ale, come on, man. Tan pase, nou fè view. E vwala, nou gen la, men si n klike sou blog isit lan la, wè, nou gen tou le de atik yo la avèk foto atik yo. Donk, se sa m te bezwen montre nou. Donk, si pa egzanp, moun nan klike la, pa egzanp, wè, an fè back. Donk, wè, pa egzanp, continue reading, sa vle di kontinye li, epi nou dwa al ba l aksè avèk tout tèks ke w ekri a, tout atik lan. Vwala, se sa m te gen pou avèk afè blog lan. Men sa se de manyè mekanik. Sinon, si w bezwen pa egzanp yon videyo ki pale de teknik, estrateji maketing ke w ka itilize nan afè atik blog pou w ka atire kliyan e fè an sòt ke yo achte, pa neglije mande m sa, m ap fè yon videyo pou nou sou sa, ok? Mwen di nou a trè vit nan yon lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.